Se 28 avril 2024 la. San n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele Croix de la chance. N ap raple w ke Croix de la chance lan, se li menm ki pral ba nou une certaine idée de kòman algoritm rezilta kapab petèt konpòte l pandan jounen an. Aussi simple que ça, c'est pas de la mer à boire, jan m souvan di l, la famille. Donk, byen rapid. Yon fanmi kapab toujou voye yon super thanks, yon super stickers, si sèlman si li nan yon peyi ki elijib. Donk, nou toujou pran le soin, le temps pou nou omwen salye chak grenn fanmi à l'échelle nationale et internationale. Ok. Mèsi a chak grenn fanmi ki toujou kòmante. Nou konnen depi nou kòmante, nou di ki kote nou ye. 5 jiska 10 premye fanmi ki kòmante yo, n ap voye salitasyon trè espesyal pou fanmi sa yo. Ok. Donk, byen rapid la. Pwent pou siveye pou nou jodi an se pwent 6, pwent 8, epi pwent 4, pwent 2. Pran swen w, pran tan w, gade l byen jan n souvan di l, nou tout pa gen menm zye, sa se Croix de la chance, jodi 28 avril 2024 la. Swa w fè capture d'écran, screenshot, fè l byen rapid, e fanmi yo. Donk la, san n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele nimewo pou n favorize. Jodi an fanmi yo, n ap raple w se 28 avril, mwa a sanse fini. Donk, n ap fè le nesesè, jan nou te di l lan, paske gen boul retounèl k ap monte, nou pa ka, n ap pran, nou pa vle pran omwen vin avèk 2 nimewo favori, nou toujou vle fè yon fason pou nou teke tou piti, paske mwa a pral sanse fini la pou nou gade. Fanmi yo, moute like yo pou nou apresye travay lan. Mèsi a tout fanmi ki toujou voye super thanks, super stickers, kado, etwal, etc. Mèsi anpil. E pou lanmou nou, nou konnen nou, e konsa ke nou fonksyone fanmi yo, nou toujou rekonesan a chak grenn fanmi ki toujou pataje, ki toujou like, ki toujou voye lòt fanmi al dekouvri chanèl la. Premye nimewo ke n ap pote pou jodi an fanmi yo, se yon sèl ke nimewo ke l ap ye, siveye pou nou nimewo sa ki se 28 82. Se sèl nimewo sa ke n ap pote nan Florida ansanm avèk New York. Ok? Epi apa de sa fanmi yo, e nimewo pou soutni un peu, jodi an, siveye pou nou 59, 59 95, e ki pa mal ditou, e nou kapab remake ke l parèt tou jisteman sur la croix de la chance. E gon nimewo tou fanmi yo, siveye pou nou 59 plis nan Florida avèk Georgia. M espere ke presizyon an pral bòn a 100 pou 100. Epi gen yon nimewo fanmi yo, si nou pa ekri li, dizon di n pa mete l nan favori. Si n pa ekri, n ap santi jodi an nou pa bay pwobabilite. Se 90 09. Siveye l pou nou omwen nan Florida. Ok. Epi nonb pè ke n ap pote pou jodi an. Nòmalman fanmi yo, nou frape nonb pè, nou frape nonb pè anpil. Nou frape 66, men yè swa nou frape 22, li monte vre. E 44 nou frape l pi rèd. Donk, fanmi yo, meyè nonb pè ki mye plase pa rapò avèk, nou byen di wi, pa rapò avèk kalkil e konpòteman chif yo ke nou ap vini ansanm avèk li jodi an, e paske c'est une question de probabilité. Jodi an fanmi yo, siveye pou nou e nimewo sa, ok, ki se 55. Ok, se sèl nimewo nonb pè ke n ap pote jodi an, 55. E p ap gen lòt non fanmi yo. Nou konnen konsa ke l ye, otomatikman nou jwenn yon sèl la, se yon sèl la ke n ap monte. Ok, donk, objektif lan se frape sèt, men nou pa la pou nou presire fanmi yo. Ann antre dirèkteman. Ok, si n ap eseye mete yon ti presizyon sou nonb pè 55 lan, siveye l pou nou nan Florida ansanm avèk New York. Ok, e 3 chif ke n ap pote, lè nou fè sòm croix de la chance lan, 6 plis 2, l ap bay 8, an nimewo, anfèt, sòm nan, 8 plis 4, l ap bay 12, men an nimewoloji, sa donne 3. 5 plis 3, ça donne 8. Aussi simple que ça. Avèk pwent 8 sa, se 828, depi anlè, 882. Pwent 3 sa, se 355. Oubyen 0,55. Epi pwent 8 sa pou n fini, 890. Ok, donk, maryaj ke sa fè nou fè yon 3 chif avèk 90, se paske malgre nou soutni l un peu, nou estime omwen nan yon sans, e pa rapò a konpòteman 90 lan, si sèlman si l ap fè premye lo fanmi yo jodi an, li kapab sòti an 8 pa rapò avèk kalkil yo. Maryaj ke n ap pote pou jodi an, sifi pou nou 28 pa 90. Nou genyen tou 59 pa 55. Se konsa ke n ap kanpe nan maryaj jodi an. Avan yè nou te bay yon maryaj, m espere jodi a nou bal arive frape, algorit lan bral arive e fonksyone jan pou l ta fonksyone. Ekstra ke n ap pote pou jodi an, se 828 e pa 55. Ok, epi pa la swit, 4 chif ke n ap pote jodi an, fanmi yo, siveye pou nou e 4 chif sa, ki se 28, 82 avèk 28, 55. Se konsa ke n ap kanpe nan 4 chif jodi an. Boloto se sèlman si n ap frape tou lè 3 lo yo, siveye pou nou e 59, 90 epi 28. Ok. Pase videyo sa fanmi yo omwen a 700 like nou kapab fè l. Paske nou remake ke e like yo yon ti jan bese. E gen fanmi ki di ke rezo ap bay pwoblèm tou, se sa k fè ke e sa manke avanse. N espere ke tout bagay ap fonksyone byen pa bò kote pa nou. Mèsi pou lanmou nou fanmi yo, mèsi a chak grenn fanmi ki toujou pran le swen, ki konnen ke yo pa dwe nou sa, men ki respekte travay lan, ki toujou klike e peze ti bouton like lan. Mèsi anpil, mèsi pa sifi. E fanmi santi bon nou yo, abone ak chanèl lan si w poko fè sa. Pataje pou nou link videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi nan gwoup tout kote. Nou konnen gen fanmi ki gen e moun dèyè yo, pataje pou nou nan gwoup tout kote. Mèsi avèk tout fanmi ki toujou pataje yo. Mete kè jaune pou fanmi yo pou n kapab idantifye nou, pou n kapab omwen di, omwen e vin avèk de bòn enèji. Mèsi avèk ou menm ki rive nan fen videyo an, mèsi avèk ou menm tou jisteman e ki te apresye travay lan. Randevou se a midi 15 pou rezilta Georgia, 1 è Florida, 2 è New York. Benediksyon a chak grenn nan nou, se te Croix de la Chance jodi an, show Loto 509, nou te pote pou ou nan kay lan fanmi yo, pou nou te kapab e vini avèk pwobabilite di jou 28 avril 2024 la. M espere nou pral arive frape trè fò, n ap tann kòman sa pral ye. Bon dimanch, bòn semèn, nou renmen w anpil, randevou a midi 15 pou n kapab konnen kòman sa pral ye.